kite madanm mwen, di l kite m pou bèl negrès fanm sa. Wè fanm sa, se pi bon fanm sou latè. Wouch, gad on fanm, gad on fanm, wouch. Gad on fanm. Wè cheri, m tande w mande, ou di m ou divòse, ou revòse ankò, pa gen pwoblèm non, wè fanm sa, se fanm m renmen anpil, m damou. Fanm sa, se sèl fanm sou latè. Fanm se sèl fanm sou latè ki pap di m yo bezwen alonj, li bezwen lis. Oh, gad on fanm, oh! Fanm sa pa pral takse m pou l di m, ay cheri, m bezwen dènye iPhone nan wi, bagay. Ou wè fanm sa, oh, depi w wè m fin pran fanm sa, m gon jan m ye, oh, m dous, li antre anndan kè m, oh, gad on fanm, oh. Sa k pase, sa w voye la konsa? 14 la. Yo, e pa misye fou yo. Yo zanmi, sa k pase? Kòman nèg ye la menm? Poze menn. Sa w gwonde la la konsa? M abiye an feminen menn. Ou pa fè sa monchè. Oh atis la wap pran tou a wi menn. Oh atis la abiye an feminen. Zanmi ban mwen esplike w, pawòl pa pou ou non zanmi m. Wi. Se yon dam mwen marye ansanm avè l, epi pandan m nan lari a konsa epi m al fè yon rankont avèk yon nouvo fanm. E sa k fanm lan e pa kleng mwen nan mon la. Ou wè fanm sa zanmi m, se pi bon fanm sou latè. Se fanm li pa janm takse m ni ban m bil. Fanm nan konnen m p ap viv Etazini, li pa ka nan ban m bil la. Wè fanm sa. E ou tèt sa w lage kò nan bagay sa menm. Oh, ta fè ak nan mon la. Baz m ankouraje w goute fanm sa epi w ap wè ou pa bezwen lòt fanm ankò non baz. Se pi bon fanm ki genyen zanmi. Non frè m, e timoun legliz m ye, m pa konn bwè bagay sa frè m. Ebyen ou toujou nan diskisyon pou lè yo mande w iPhone 14, iPhone 13 ou pa ka bay li. Wè fanm sa e mwen ki pral fè l kado a iPhone 14. M pral ba l yon biznis, yon biznis ki pral vann chè. Tèlman fanm sa dous men. Wè lè m fin bwè fanm sa, m gon jan m rete anlè, anlè, m ap adore Dye anlè. Baz. M pa konseye w pran ankò non tande frè m. Pa. Wè ou menm avèk fanm sa ki mande m divòse sa menm bagay nou ye menn. M pa bezwen konsèy moun non baz. E m di w sa fanm sa menm e fanm m pa kite pou pèsonn non patnè m. Antoulèka frè m, gen lè w sanble a yon moun fou men a tout m pale avè w ou pa ka konprann mwen. An la gen moun fou ladan m adore madanm marye m ou di moun fou menn. Si se konsèy w ban m patnè m pa ladann zanmi. Ou mèt ale. Ou mèt ale. Kite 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 m alèz mwen kote wè m pa ladann baz. Ou mèt ale. Wè w pran menm la menm pa pran lanmou paske ou se yon move patnè. M pa ka wè m madan marye m, yon bèl bebe konsa. Pou wè m a yon bebe konsa epi w ap vin renmen w renmen l menn. Sa ban m kache l. M genlè damou damou fanm nan bezwen wè pa. A monchè ou mèt ale ou renmen madanm mwen kounye a w ap vin vèni. Nèg la wè m ak bèl fanm sa, l ap vin ban m konsèy. M oblije kite espas la, espas la pa bon pou mwen. Yo renmen fanm nan, y ap vin bay m may. M ale, m bay espas la vag, tande. Le ciel est bleu, l'eau est noire, comme la femme de ma vie est noire et crème. Wouch! Madam, cheri, cheri doudou, manmi, trezò, anj, wouch! Gad bèl non papi ap ba ou. Ta kontan. Men m pa ba w manti cheri. M fin bo w la cheri. Aswè a pitit kabann nan pral kraze wi pitit. Wè m oblije tounen. Wè m pa ba w manti. M renmen w anpil. M renmen w anpil. Monchè, pandan se tan m ti renmen w lan, m gon malandren k pase la vin ban m konsèy pou m kite w wi. M pa kite w pou moun non. Avè m w ap rete. Aswè a kabann nan kraze. Yon ti pwoblèm pa yon blag. Yon ti, sa k gen la menn? Se pa mwen zanmi. Kòman nèg ye la? Ah, ma madanm mwen la wi baz. Ma madanm mwen, m pa ba w manti, talè a gon yon nèg ki pase la menn. Misye, m tande, misye ap vin ban m konsèy kite fanm sa menn. M anvi fon woule fanm sa tou wi. E vre menn. Monchè m te ka ba w fon woule menn, men pwoblèm nan menn, m gentan marye avè l wi menn. Ah monchè divòse ban mwen l menn. M gentan marye avè l, m pa kab non zanmi. Ou wè fanm sa, m di misye a konsa, se fanm menn ki pap fè n depanse menm non. Kot moun sa m ta jwenn li la menm? Ann al bat li non menn. Monchè m eseye konprann misye, misye di m se levanjil li ye bagay, m wè stil li vre, m wè li ka sa, men fanm sa pi patnè pa m, kòm m wè w genlè damou l, ou kanpe sou menm lojik ansanm avè m, e sa fè m ka dekri w de madanm mwen, paske m jalou pou li. E sa fè misye ap achte gwo iPhone A10, A50, A60 pou fanm lan wi. E sa fè l di pap, men m pap janm achte iPhone ba fanm non menm. Sa omwen m ka achte iPhone nan ba li. Oh, ou nan menm lojik avè m. Wè fanm sa, poutèt sa m pral ba l yon iPhone 75. E m ap ba l yon komès ki vo nenpòt 5000 dola US. Paske fanm sa pitit, ou wè m fin bwè l, wouch, li mete m kat pye devan, ap ban m love.